jodi a, peyi sa a, se pou nou li ye. Ou konnen fò m te ba w yon ti bagay nan kòmansman pou kapab retire ti strès tou piti. Paske jodi a se yon gwo jou li ye, se gè li ye nan peyi Dayiti. Se gè li ye. Ak tout sa, veye kote ou mete pye w. Sonje, lè w nan lari a, veye kote ou mete pye w. E gen anpil trèt omitan nou nan lari a. Èske w sonje lè lè avoka pèp la, ki te konn avoka pèp la, te di sa? Mande nou pou n al chita avèk Jovenel Moïse, pou nou fè gouvènman, pou nou pran dyòb minis, dyòb premye minis, pou nou ale nan eleksyon, nou di bagay sa yo pa gen plas yo, li inakseptab. Nou pa janm fè sa. Konnya li vin chanje faz. Li wè pèp la ka pre pull up sou li. So li vin chanje faz. Li lage yon tweet ki di konsa se dyalòg. Bon ou pa vle dyaloge ak Jovenel. Epi kounye a w lan pouvwa w ap benefisye riches de pouvwa a. Kounye a w pè pou yo pa pull up sou ou se w ap rele pou dyaloge. Eh pèp la pa pran sa ok pa pran sa lanman lanman on moun ki pa menm gen kou oh m pa gen kou tou non menm pa m pa menm jan ak Andre Michel si w bliye sa li te di ankò koute sa. Pou kont nou, jiskaske nou rive pran peyi a an chaj. Mo dòd la, demen maten, m pa vle yon chat travèse lari a. Menm yon chat fò l pa travèse. Se pou pèp la bloke peyi a nan 4 kwen, du nord au sud, de l'est à l'ouest, manifeste, mobilize, mete barikad, jiskaske nou enstale pouvwa pèp la, jiskaske nou enstale gouvènman pwovizwa a. Se sa mo dòd la ye. E apati de jodi a la, peyi a gentan fèmen. E aswè a la, si gon moun k ap tande m, rantre lakay ou. Rantre lakay ou, bay pèp la lari a. Bay pèp la lari a! Mesye yo, mesye yo, nou ranse twòp tande. Se Ariel Henry pèp la bezwen pou e dechouke. E pa biznis a moun yo voye w dechouke ok. Silvouplè yon moun dim lan ki combat info Bertho a prale la din la. Gade abiyan nèg la, lan ki combat la prale la. Kòman la pral atake Ariel dèyè mikwo sa la, kote li chita Florid la an. Mesye yo ase pase moun lan rans tande. Ou konnen lè yon gason fè yon erè, fò l admèt li fè yon erè. Yè lè m te di konsa ke Jean Moïse pa t gen zanmi ki te ka kanpake anba kout gaz. Ekskize m Jean Moïse, m ap ba w yon, m ap di w sorry, m ap mande w padon, m te wrong. Ou gen zanmi k ap kanpake w, men se anba kout bal. Yo pa kanpake w anba kout gaz, men y ap kanpake w anba kout bal. Kouwè n ap gade la. Men yon bagay m remake, sanble zanmi sa yo k ap kanpake w la, se plis sanble se zanmi w gen nan laprès k ap fè djòb a yo pou tonton. So se mwen ki voye nèg sa yo ba w kouvèti anba kout bal sa yo k ap pete nan perimèt ou la. Ok? Jean Moïse, m wè w pè, ou choke, ou pa t ekspekte sa, men se pitit Desalin ou ye, ou gen grenn lan bounda w. Leve kanpe. Tonton ki voye w. Sonje ankò, se gè li ye jodi a. Nasyon m, leve kanpe. Moun anm yo, li lè a pou nou pran destiny nou nan man nou. Li lè pou nou fin ak sa. That's it. Sonje tou, pataje videyo sa, kòmante, like, abone chanèl mwen sou YouTube, sou Facebook, tout bagay sa, epi sou Facebook ou ka ranpli fòm lan pou w jwenn kèk ti kichòy. Alright, Antouka, gè li ye. Ann ale!